Dèyè do m nan n ap wè yon tablo. Nou tout la sou rezo yo, nou wè pakèt kote nan peyi an moun fè penti Mikaben. Pa paske m se moun Leyogàn, pa paske nou se moun Leyogàn. Men, sa k dèyè do m nan la, s on chedèv total kapital. Sa pa ta ka reyalize san kout kreyon yon jèn atis Leyogàn. Tankou jodi a, m wè Beji di sou Facebook, lè misye mouri, kiyès k ap fè pòtrè pa l la? Mwen ta renmen tande tout men yo ap frape pou salye Jean Emmanuel Zamor. Zoom! Kameramann yo, tanpri, pran sa k dèyè a, fè mond lan wè l. Nou vle bat bravo, yon gwo bravo, tout moun nèt, bat bravo pou Zoom. Vwala, Zoom fè yon travay ekstraòdinè pou reyalize tablo sa. E nou espere ke MUPANAH voye pran l met nan mize a, paske tablo sa a, li ta dwe imaj ofisyèl Mikaben nan mize Pantewon Nasyonal. Ankò yon fwa, aplodi trè chodman Zoom pou bèl kout kreyon sa. Vwala, mèsi. Fò m di JRC, c'est bien malheureux. MUPANAH p ap ka jwenn li. Tablo sa pral jwenn fanmi Mikaben dirèkteman. Trè byen. Ansanm avèk kaye ke nou genyen la, ke nou pral ba nou posibilite dayè pou nou ekri senpati nou a landwa de fanmi Mikaben e kaye e pòtrè sa pral jwenn fanmi Mikaben yon fason pou nou montre yo ke Leyogàn te pran senpati ansanm avè yo. Nan lapenn, nan lajwa. N ap fè l pou Mika entre rires et pleurs. N ap fè l pou Mika pour le deuil et pour le plaisir. N ap fè l pou Mika paske nou se moun Leyogàn e antank tèl, nou gen touch pa nou, de manière très particulière ke nou vle pote nan moman tristès sa ke fanmi Michaël Benjamin ap travèse akoz de perte inattendue de potorik pitit sa, potorik gason sa. Aswè a, Leyogàn reyini isi an sou plas Sent Woz lan pou voye mesaj sa, yon mesaj de kondoleyans a fanmi Mikaben k ap kriye depa Mikaben. Nou remèsye chak grenn moun ki, nan yon fason ou yon lòt, te sipòte aktivite sa. Mwen t ap renmen prezante devan nou Zoom. Jean Emmanuel Zamor, silvouplè, parèt la. Talè a nou te aplodi l, men anpil nan nou ka pa konnen l. Mesye sa n ap gade la a, retire kepi a, men. Men nèg ki refè Mikaben. Ann aplodi l ankò yon fwa silvouplè. Se yon gwo, gwo, gwo pòtretis. Yes. Si yon moun bezwen fè pòtrè l, men moun pou n kontakte a, Jean Emmanuel Zamor. Bon, a vrèman di m santi m fyè anpil. M fyè paske m santi lanmò Mika li touche tout moun. E m santi travay w m di w an, staff e mesye dam Leyogàn yo fè yo. Bon kijan m te ka di sa, m santi bon, m santi sa vrèman make, sa make w m di w an tout mond lan nèt. M santi m fyè de travay mwen an tou. Paske m santi l touche tout moun. M santi sa lage on pil diskisyon an m di w sou entènèt la, on pil moun ap pale de li e m santi m santi m fyè an m di w paske n voye Leyogàn devan. M pa ka al di sa, m pa ka di e pa nou an ki pi bon, m pa ka al di e pa nou an ki pi bèl tou, ditou. Paske m felisite tout lòt atis ki travay yo. Tout travay selon yo menm. Ou konprann wi. Men nou menm nou di Leyogàn devan, nou di sa sèlman.